Aprè entèvyou Trouble Boy lan, m dekouvri anpil bagay ke petèt anpil nan nou pa wè ki konsène Baky, Wendy, Fatima, Rutshelle. Pou sa jodi a, nou pral fè ti pale. Ann ale non, ann pale. M fè ann pale se pou nou reflechi, mete limyè sou kèk bagay ke nou pa wè, bay opinyon m sou kèk sijè m panse ki enpòtan nan sosyete an. Nou pa fè l pou n detwi pèsòn. Nan jou ki sot pase yo, Trouble Boy te envite nan De tout et de rien, ki se yon trè bèl podcast ki prezante pa Carel ak DJ Kenay. Gen plizyè pwen ki te debat sou plato a ke m estime Trouble Boy te byen reponn. E nou ka wè senserite misye nan repons l ap bay yo tou. Men m pral atire atansyon nou sou kèk ladan yo, m panse k mande plis refleksyon nan fason TB te reponn nan. E sa a tou ta rive mete ti dout nan tèt kèk moun ki kounye a ap kesyone w sou senserite atis la tout bon vre. Sou dosye Rutshelle lan, yo poze Trouble Boy yon kesyon, poukisa li pa t defann tèt li lè skandal Roody ak Rutshelle lan lè yo t ap sal non pa l? Misye reponn pou l di ke nan moman l pa t vle fè sa paske li pa t vle fè pyès entèvansyon pou l pa t sal Rutshelle ni kraze karyè Rutshelle. E sa ta lese anpil moun kwè ke Trouble Boy se yon bon gason, li vle pwoteje Rutshelle, li pa vle di anyen mal de yon fi pou l pa t detwi l. Men nan menm entèvyou sa, malgre tout kolaborasyon nou konnen misye fè ak Fatima, malgre tout lanmou li di ke l gen pou Fatima, dayè nan emisyon sa, misye di ke Fatima se youn nan atis fanm prefere l. Men sa pa t anpeche ke lè yo poze l kesyon sou Fatima, Trouble Boy kanpe l di Fatima pa yon bon moun. Kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa li pa t gen pwoblèm pou l te pwoteje Rutshelle, jan n te reponn kesyon an, men li pa ezite yon segond pou l lage Fatima nan falèz la? M panse se sèl Trouble Boy ki ka reponn ak kesyon sa. E se egzakteman repons Trouble Boy lan ki voye m al retande mizik Wendyy kote li mansyone non Fatima ak Felicia Ross nan mizik li a, lè l di si fanm nan pa gen mouda Felicia, li pa genyen figi Fatima, li p ap avè l, yon bagay konsa. Sa ta vle fè nou kwè ke Wendyy ta gen admirasyon pou Fatima. Dayè, gen moun ki menm revele ke Fatima te nan live Wendyy a, li te menm achte badge. Nou wè kote m vle vini an wi. Lè nou konsidere tout bagay sa yo, tout pwoblèm ki genyen ant Wendyy, Trouble Boy, Baky, èske la a se pa jalouzi k ap fèt? Paske poukisa oparavan Trouble Boy pa t janm pale de Fatima? Li pa t janm di Fatima men sa l te fè l ki pa bon. Poukisa se kounye a l vin di l? Bon, sa se kesyon m ap poze. Èske se menm bagay sa a ki ta koz Trouble Boy jodi a li deklare ke Fatima pa bon moun? Menm jan Trouble Boy te chwazi pwoteje Rutshelle la, m panse ke li te ka fè l pou Fatima, li te ka gen plis konpasyon pou Fatima. Dayè, yo travay ansanm deja. E sesi, Fatima nan yon peryòd kote l ap rekòlte tout sa ke li te plante. Menm si m ap rekonèt vrèman ke Fatima vin gen yon ti kras awogans nan fason l reyaji. Dayè nou wè kijan l te trete dosye Florence la. M pa t vrèman apresye fason ke l te pale a. Donk, n ap kite sa pou yon lòt sijè. Lòt pwen ki enpòtan ankò. Nan yon entèvyou, Baky te mansyone ke yo rale zam sou Trouble Boy akoz de Wendyy. E nan entèvyou a, Trouble Boy di se pa pou Wendyy yo te rale zam sou li, se te pou Roody. E si m ap chwazi youn nan nèg yo ki bay verite, m panse m ap chwazi Trouble Boy, paske li se prensipal konsène a. E menm si m ta vle defann Baky, m p ap gen ase agiman pou m ta defann misye. Misye te tèlman pran bagay la oserye, li te menm rive di ke apre tout sa yo fè, rale zam sou Trouble Boy, Wendyy pa menm fè yon efò pou l te defann Trouble Boy. Tèlman Baky te kwè nan sa l te di an, tèlman se te yon bagay serye. E m raple m apre entèvyou ke Baky te fè ak Guy Wewe lè albòm li an te sòti an, gen anpil moun ki te pran pitye pou Trouble Boy nan fason Baky t ap dekri amitye Trouble Boy te gen avèk Wendyy pou sèvis ke l te konn rann li. Gen anpil chinwa ke m rekonèt ki te menm rive padone Trouble Boy, sitou lè Baky te mansyone ke Trouble Boy konn chanje kawotchou machin pou Wendyy. E se youn nan rezon ou ka wè, pandan albòm nan sòti a, plis moun atake Baky, yo pa fè Trouble Boy anyen, paske yo vin gen konpasyon pou li. Kesyon m ap poze tèt mwen, èske tout pawòl sa yo Baky t ap di nan entèvyou ak Guy Wewe ane dènyè lan, èske se yon fason pou l te moutre tout moun ke se wòl viktim Wendyy t ap jwe jan anpil nan moun yo fè kwè l la? Oubyen se yon fason pou Baky te reenvante tèt li paske l te gen albòm ki deyò, fòk albòm nan te mache? Donk se kesyon m ap poze, m pako gen repons lan. M vle fè nou kwè ke sa m ap fè a la, se pa pou m kraze ni Trouble Boy, ni Wendyy, ni Baky. M pa gen tout pouvwa sa. Selon sa Trouble Boy di, misye di malgre tout akizasyon yo lage sou do l, li menm ak Baky, Wendyy pa janm monte yon fwa pou defann yo. E misye ale pi lwen pou l di ke Wendyy wè sa mache pou li, li tou kenbe l kòm chwal batay li. La, m eseye konprann sa Trouble Boy di a. Ou santi ke mesye yo te vrèman enpasyan pou Wendyy te vin defann yo. Yon tweet, yon pòs, nenpòt sa l te ye a t ap pèmèt mesye yo dòmi byen. E gen plizyè lòt moun ki pataje menm avi a tou. Men, an reyalite, pèsonn pa konnen sa k te pase a vrèman. Piske grenn moun ki ta sipoze bay verite a, pale pou l di sa k te rive l la tout bon vre, se Wendyy. Wendyy pa janm pale, li pa janm denonse pèsonn tou, li pa janm akize pèsonn. Mwen menm tou, m ta byen renmen Wendyy monte pou l vin clean nèg yo si toutfwa nèg yo pa t koupab vrèman. Men tou nou ka remake Wendyy pa janm pale sou dosye a pou l di men kiyès ki t ap fè l, li pa janm denonse pèsonn. Kounye a, nou menm k ap swiv, nou pa vrèman konn verite a, jiskaprezan nou rete pèplèks. Donk, moun ki vrèman plase pou yo ba nou verite an, se Wendy, Trouble Boy, Baky, ikonpri Chichi. Men sa k dwòl la, ou ka sezi wè, menm yo menm yo pa konn sa k pase a tou non. Se menm jan an tou, nou pa ka ap mande Wendy pou l monte pou l vin di se pa mesye yo ki t ap fè l, paske li pa janm di kiyès ki t ap fè l. E ou ka sezi wè, menm Wendy, jiskaprezan, gen dwa pa janm konnen ki moun ki t ap fè l mal. Donk, se sèl Wendy ki konn sa k ap pase nan lespri l, se sèl li menm ki konn sa l konnen an. Mwen menm m vote pou non mesye yo clean nan istwa sa, si toutfwa yo pat koupab, selon sa yo di, selon temwanyaj yo. Paske li vrèman dur lè yo akize w de yon bagay ke w pa fè. Ou konnen w inosan e tout moun kwè ke w koupab. Nou ka sezi wè enfòmasyon ke Wendy genyen, yo fè l konnen ke se mesye dam yo ki te met ansanm pou fè l sa yo ki te rive l la. Mentenan, akize Wendy oubyen sèvi ak sa k te rive l la pou l fè karyè l, li pa yon mal, pa gen pyès mal nan sa. Dayè, se pa premye fwa sa rive, pou yon moun sèvi ak yon mal ki te rive l pou l fè zam li e vin trè pwisan. E menm Trouble Boy te gen yon moman silans nan skandal Rutshelle ak Roody an. Malgre tout akizasyon yo t ap lage sou do Trouble Boy, li pa t janm vrèman monte pou l vin defann tèt li, te vin pale. Gen yon rezon pou sa. Okontrè, sa te rann Trouble Boy vin pi popilè, mizik Vwazin nan vin ap mache, Trouble Boy ap jwe, e tout moun te pran Trouble Boy kòm gwo jènjan. Se te yon fyète kanmenm. Ou kraze madan Roody Roodboy, ou kraze Diva Rutshelle Guillaume, menm lè Rutshelle pa t ko Rutshelle li ye jodi an, men kanmenm, m panse Trouble Boy tou, li te gen yon ti moman silans e li te sèvi ak sa pou l te fè karyè l. Se yon fason pou m di nou ke se pa sèlman Wendyy ki fè sa. Jiskaprezan la, si w mande yon moun, èske Trouble Boy li te ak Rutshelle? Èske Trouble Boy te kraze madan Roody? Y ap di w wi. Rezon an senp, se paske Trouble Boy pa t janm li menm vin avèk prèv pou l te di moun yo oubyen pou l konvenk moun yo ke non li pa t a Rutshelle, non Rutshelle pa t zanmi m, non m pa t konn Rutshelle. Non m pa t gen konvèsasyon a Rutshelle. Donk li pa janm prezante bagay sa yo. Donk se sa k fè jiskaprezan la, tout moun rete nan tèt tout moun ke Trouble Boy se yon gwo jènjan, kraze madan Roody. E grenn fwa Trouble Boy te eseye ap defann tèt li pou l di w non pa t gen bagay konsa, ou ka santi sa. Ou ka wè l nan misye ke repons la di, repons la se kontrè de sa ke l ap panse a. Li pa di l yon fason pou l konvenk ou. Li just kite piblik la pèplèks. Jan m te di a, sa m ap di yo, m pa di pou m detwi pèsonn, pou m kraze pèsonn, pou m kraze Trouble Boy, pou m kraze Wendyy, pou m kraze Baky. Men, mwen menm, kòm moun k ap swiv, lè m ap gade, m ap pran nòt, m ap analize, m plis ap di, ap chèche sa k pa di yo ke sa ki di yo. E nan menm sa k di yo, gen yon pakèt bagay ki kache dèyè yo, li enpòtan pou nou mete limyè sou yo. Se egzakteman sa m ap fè nan ti ribrik sa ki se Ann Pale. Donk, pou m fini, ou ka santi ke nan fran pale Trouble Boy, ou ka santi lanmou an. Ou ka santi ke misye te sensè. Ou ka santi ke misye te zanmi Wendyy. Ou ka santi ke misye te renmen Wendyy anpil. Dayè, misye temwanye l, misye te gen anpil apresyasyon pou Wendyy. Men, m gen ti dout sou Baky, sou amitye Baky ak Wendyy. Paske m swiv entèvyou Baky bay ane dènyè, fason l pale, jès li, e m swiv sa Trouble Boy di de Baky pa rapò avèk amitye ke l te gen a Wendyy, ou santi ke te gen ipokrizi nan amitye Baky ak Wendyy. Bon, m ka konprann paske se 2 jèn, nèg yo nan menm jenerasyon, ap toujou gen ego. Tout nèg ta renmen se yo menm ki king. M pa konn si n konprann sa m di nou an. Donk ap toujou gen ego. Menm lè nèg sa yo byen, ap toujou gen konkirans antre yo. Sa li klè. E pèsonn p ap vin fè m kwè ke nan amitye mesye sa yo pa t gen ipokrizi. Te gen ipokrizi. Men w ap konprann ke se 3 jèn ki nan menm jenerasyon, 3 jèn ki gen talan, ap toujou gen ego. Menm lè yo byen, y ap fè mizik ansanm, men ap toujou gen ego. Youn ap toujou vle se li menm ki gen plis glwa ke lòt. Youn ap toujou vle se li menm ki pou gen plis fanm, plis fanatik. Nan amitye Baky ak Wendyy a, pa t gen senserite. Te gen ipokrizi. Ann pale, se yon ribrik ki la pou sa. Nou mete limyè sou sa ke w pa wè. Ou konprann? Antouka, non pa m se KS Nouvo Testaman. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt Ann Pale.